kò w. E wi, non pa gen non. Oh, ok. E pa anyen. Bon, m fin ranje sal la. E pa gen pwoblèm. Atansyon, e pou pa tonbe. Non, sa va. Pase. Ah, bon, m met sa la pou ou. Ah bon, mèsi anpil. Pitit gason an dòmi? Ok. Be, Cheri. kòman pase jounen? Ah, non, sof ke ou konnen fatig. Tèlman gen fatig, jodi a m travay anpil menm. Cheri, ou fè m sezi wi. Sa k pase? On senp jwèt m ap fè avè w, ou gentan pran l pou tout bon. Cheri, e pa t kesyon pran l pou tout bon. M pa pran l pou tout bon non. Mwen menm tou se yon jwèt m ap fè, m jis ap teste w tou. Ou konprann? Ah cheri. Gen kèk bagay ou konnen m pa t ap fè yo. Men ou konn madanm ou cheri, m sezi, m sezi paske ou konn kiyès madanm ou ye beb. Cheri, se vre m konn kiyès ou ye. Mwen menm tou m jis anplwaye yon teknik pou m wè vre, paske pou jan m renmen madanm mwen, pou sakrifis m fè pou madanm mwen, tout sa m ap fè pou li, m jis anplwaye yon teknik pou m wè èske vrèman w ap mete m deyò. M jis fè l konsa, men pou yon bagay m konnen m ap fè avèk tout sanfwa m vre pou m konnen vre m pral pran tout bagay yo, men kisa w pral manje cheri? Ou konnen m pa ta pral avè w vre. Hein? Antouka e teste m t ap teste w paske chak. Mwen menm tou, mwen menm tou cheri, teste m t ap teste w. Wi paske chak ou vini tabe m mande w esplikasyon w pa vle janm. Ouf! Cheri bagay ta sa ann kite l. M panse m ap gen chans pou m esplike w li. Men e pa kounya. Pou vini ta m ap gen tan pou m esplike w li. Men pou kounya m pa ko kapab. Antouka m swete sa pa pase ankò paske. Non sa pap pase. Ou mèt kwè m, ou mèt kwè m sa pap pase. Ou pa cho? M cho se vre men ou mèt kite l m ap fè yon seri de ti lè m al nan douch. Se sof ke tenis lan pou ta retire pou mwen. Ok. Pa gen pwoblèm. Yeah. Bon m al met tenis lan la. Ok, mèsi. Men tou al nan douch m pral retire manje pou ou aprè m fin retire tenis lan pou m al manje ok. Tèlman fatige la depi maten men. Al nan douch pa. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Ok. Dakò. Purchase your tracks today. Kiyès k ap rantre sa? Oh, vwazen, e pa yo. Bonswa, vwazin. Kòman w ye, vwa? Mwen anfòm, ou menm? Ah, nou anfòm, gras a Dye. Lè sa yo nan kay la? Kòman w ye? Nou anfòm, gras a Dye. Chita non. Chita non. Wi, sa k pase menm? Ah, Kòman vwazin nan ye? Sa fè kèk jou m pa wè vwazin nan. Ou konnen plizyè wikenn m wè vwazin nan. Ah, vwazin nan, ou konnen pwoblèm. Wi, vwazin nan, m vin kote w la, yon bagay m bezwen eksplike w wi. Kòm sa vann dolo nan kont a mesye a la. Se n ap pale de bagay diri, bagay lwil, tout bagay. Vwazin. Sa nou genyen menm? Yo toujou di rakonte se vann vwazin. Pwoblèm. Oh, vwazin. Kòm se vwazen ou ye, m kwè n pa nenpòt moun, m ka esplike w sa k pase a. Mesye a k ap ban m pwoblèm vwazen. Jou ou wè ou te tande diskisyon la, se kapab m pa kapab ankò, m oblije, li fin travay a 4 è, li 8 è li poko ka rantre. Lè m wè sa, se lè m pantan nan dòmi, lè m pa wè l kote m nan desann la m pa wè l. Sa m fè, m tou ranje malèt li pou li. Ou mete l deyò, vwazen. Moun ki kote w ye, vwazen? Moun ki bò w ye? M se moun Kafou, men manman m se moun Jakmèl. Lè m pran malèt nonm vwazen m mete l deyò, li pa ranmase mezi pwovizè Se sa m tande, m tande ti diri, ti pwa bagay ap repete, jiskaske w di l se pral a tout bagay. Bon, nèg okay li ye? Pa pale twòp paske l ap dòmi anlè a. Nèg okay li ye? Nèg okay li nonm li ye vwazen. Kisa? Nèg okay li ye. Kounye a vwazen se lè m wè l pran tout bagay pou l ale, lè vre ke m gen yon ti kòb sou kont mwen m ka peye kay, bagay sa yo m ka manje, men pwovizyon m gen nan kay la mezanmi m pa ka kite l ale. Kounye a lè m wè sa. Men yon moun tankou w tou pa ka nan pwoblèm sa yo. Ou te kite l al avè yo? M oblije, non vwazen. Non! Men vwazin mwen la tou. L ap kite kay la ansanm avèk ti malèt li sèlman. Lè m wè sa m oblije pran pòz se jwe m t ap jwe paske m pa konn kilè m a jwenn travay, ti pwovizyon yo la, yo la yo ka fè m nenpòt 2 mwa. A vwazin, on bèl moun ou ye, byen nòmal, byen anfòm vwazin. A vwazin, a vwazin. Wi, a vwazin. Apre sa menm, sa gen menm vwazin, mwen nan menm pwoblèm nan la tou wi menm. Sa w di m la vwazen? Madanm nan se antre ta, sòti, lè m mande ki bò l te ye, swa la medam yo nan studio la bagay, ah! Vwazin, menm tan m pa genyen. Menm yon ti flanbe m pa ka jwenn non, vwazin. Serye. Sa w di m la vwazin? Vwazin nan pa parèt sa non vwazin. Se yon tray m ap pase w. Vwazin, sa w di m nan ou kwè ladan l? Wi. 11 è di swa, li poko antre non. Bon vwazin mwen menm plis ou wè w vin la m esplike w sa, se pa bagay pou m ta esplike bagay fwaye m pou m ta esplike w plis ou wè m di w sa se yon konsèy m te bezwen nan men w bon ou nan menm sitiyasyon an avè m. M nan sitiyasyon an, m prèske menm doub blan an. Sètadi mwen menm, m ta byen renmen tou met men ansanm avè w. Ke nou chak nou fon akò vwazin. Sa w di m la a? Ou byen bèl, byen anfòm vwazin. Sa w di m la vwazin? Non, m pa vle, non, non, Piske m pèdi wòl mwen, m esplike w pwoblèm mwen, se sa w te. Ah, vwazin, men nou tou lè de gen pwoblèm vwazin. Silvouplè, pran pòt la pou mwen. Ale, ale. Ah, vwazin konsa menm vwazin. Ou wè m pa vle fè lòt bri pou vwazinaj yo tande, silvouplè pran pòt la pou mwen. Vagabon. Vwazin nou tout gen pwoblèm, gen pwoblèm. Ou pale avè m vwazin. Fè kòmsi wè menm bonjou ou pa bezwen di m tande. Ale, ale, ale. Ou vin esplike m pwoblèm ou. M ap esplike w pwoblèm mwen. Ou vin di m ke madanm ou ap fè tande se an dèyè fanm ou vin la. Ale, ale. Vwazin, poukisa ou pa ka pale ansanm avè m? Ale, vagabon derespektan. W ap soti? Ou pap soti? Fò ti tande m tou vwazin. Ok, ok, ou pap soti.